Hello guys, bienvenue sou chèn Miss Castor la, non pa m se Francisca. Jodi a mwen vin pale nou de kèk atis ayisyen nan HMI la ansanm avèk manman yo. Jiskavan mwen vle moutre nou kèk bèl rad ke mwen genyen nan website mwen an, disponib, bèl rad, bèl cheve. M ap mete website la anba videyo a, konsa nou kapab wè, al vizite si nou enterese. E m ap mande nou silvouplè pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan. Kounye a, an nou kòmanse. Premye moun nou genyen se Sanders, li chante nan gwoup Harmonik, ok, se yon atis ki gen anpil talan ke mwen renmen, ok. Sa se foto li menm ansanm avèk manman li. Lòt atis nou genyen se Flav, li chante nan gwoup Gabel. Mwen renmen Flav anpil, anpil mizik li yo rive sou mwen, ok, se yon trè bèl atis ki chaje ansanm avèk talan nan HMI la. Lòt moun mwen renmen se J-Beatz, I love J-Beatz, li gen anpil bèl mizik ke mwen renmen, li chaje ansanm avèk talan. Sa se foto li menm avèk manman l e yo sanble tèt koupe. Lòt moun mwen renmen ankò se Chichi, se yon komedyèn mwen kapab di ki chaje avèk talan, ki fè moun ri, li konn chante e li konn fè videyo kote nou tout nou apresye. So sa se foto li menm ak manman li. Lòt moun nou genyen se Wyclef. I love Wyclef. M te jwenn chans pou m te rankontre li 2 zan de sela lakay li. Se yon moun ki trè cool e kòm nou kapab wè li sanble anpil ansanm avèk manman li. Lòt moun nou genyen se Gessica Généus. Mwen vrèman renmen li non sèlman pou talan li e answit mwen renmen li pou fason li kenbe tèt li, li toujou rete natirèl. Lòt atis nou genyen se Gracia Delva, ok, mwen vrèman renmen li pou fason li ye nan kominote a, sa se foto l a manman l. Lòt moun nou genyen se Jay Perry, I love Jay Perry, I love him, jan li chante, mizik li yo sou sa yo baze, and foto li menm avèk manman l yo definitely ka pase pou marasa tèlman yo sanble. Bèl ti madanm. Lòt moun nou genyen se Carel Pedre, ok, I love Carel pou fason li ede anpil jèn nan kominote a e answit depi nan Digicel Stars. I love Carel. Lòt moun nou genyen se Rutshelle Guillaume, ok, I love Ruth. Epi foto li menm avèk manman l, yo definitely ka pase pou jumèl, tèlman yo sanble. Epi gad pwenti ti bouch manmi an. Alright, next moun nou gen se Panch. De moun sa yo m vrèman renmen yo. M renmen Panch kòm yon komedyen. E answit, foto li menm ansanm avèk manman l, yo ka pase pou marasa tèlman yo sanble. Lòt moun nou genyen se Tony Mix, kote plezi a ye m prale, ok? So, Tony Mix, se li menm foto manman la, foto li menm avèk manman l, yo vrèman sanble, manman l vrèman jèn, ok? Yo ka pase pou marasa, sa pa bezwen DNA, ok? Sa depi w wè yo, ou wè se foto manman a pitit. Lòt moun nou genyen se Wendyy, I love Wendyy, li gen anpil talan, li se yon rapper, li se yon bon atis ki toujou chante bèl mizik ki rive sou nou. Tou dènyèman la, ou t ap kouri yon rimè ke li te malad. So, Wendyy, I hope you feel better. M swete li fè mye e li tounen back. Li gentan lage yon bèl mizik ke nou kapab apresye. Lòt moun nou genyen se Fabienne, Fabienne Cola. M vrèman renmen li pou fason li kenbe tèt li nan kominote a e li se yon fanm respektab ke tout moun respekte li. M renmen sa lakay li. Lòt moun nou genyen se Blondedy Ferdinand. Anpil nan nou konnen Blondedy Ferdinand nan kominote a, ansanm avèk manman l, se youn nan moun ki toujou sipòte li. Tout kote l pase, tout kote l ale, manman l toujou la ansanm avèk li. So, sa se foto Blondedy ansanm avèk manman li. Bèl madanm, epi se yon ti madanm ki trè jèn, bèl madanm. Lòt moun ke m chwazi ankò se Misty Jean. I love Misty Jean, ok. Epòk m ap grandi, ok, Misty Jean te an fe, m te kapab di. Alright, so tout mizik li yo, se yon seri de bèl mizik ki jiskaprezan ap fè efè sou nou nan fason pozitif. So guys, m swete nou te enjoy video a menm jan mwen menm mwen te enjoy li tou. Ok, so si w potko abòne, silvouplè, abòne ansanm avèk channel an. Konsa lè nou mete yon video ou pap rate li. Pa bliye ban nou yon ti like e yon ti kòmantè. Mèsi anpil paske w te gade nou. See you next time. Bye! Thanks for watching.